Bonjou fanmi an Kris mwen yo. Maten an n ap pale de peche ki nan nou an. Women 7, vèsè 15. Lè m fè yon bagay, mwen pa konprann sa m fè a. Paske sa m ta vle fè a, se pa sa m fè. Epi sa m pa vle fè a, se li menm mwen fè. Pawòl sa fò, l ap mande Sentespri Bondye pou l fè w konprann poukisa. Pou ki rezon malgre n ap priye gen move bagay k ap pase nan tèt nou? Paske andedan nou gen move espri ki abite. Menm ke nou ta vle mache dwat, espri sa koz nou fè erè. Vye pawòl k ap soti nan bouch ou a, vye aksyon ou fè a, se dyab ki nan ou a ki koz ou fè l. Nou bezwen kontinye mande Bondye padon pou peche nou yo, pou gras la kapab lave nou, pou Sentespri kapab revele nou aksyon sa yo pa kretyen. Si w pa viv selon pawòl la, ou te mèt ap priye, w ap toujou genyen ray dyab la nan ou. Paske li viv andedan w. Towo a li la, li pa mouri, se Sentespri ki arete l, men li la. Gras fò w gen kontwòl li. Gen anpil moun k ap di, a, ou konnen, frè Jean Paul, se lòm nou ye, nou pa espri. Men pawòl la di, se Lespri Bondye a ki ban nou lavi, se pou n kite l dirije lavi nou nan tout bagay. Ou tande? Kite l dirije lavi nou. Paske li konnen gen yon lòt espri andedan w. Ki vwa w ap tande? Vwa Bondye oubyen vwa Satan? Adam avèk Èv nan prezans Bondye, yo tonbe nan peche. Jezi Kris fin priye pandan 40 jou. Premye vwa l tande se te Satan ki t ap pale. Moyiz te konn fè kolè sou pèp la pandan Moyiz t ap viv nan glwa Bondye. Nan kondisyon sa, se pa mwen ki fè sa ki fèt la, men se peche ki nan mwen an ki fè l fèt. Sa fè m anvi panse on bagay, lè w gon moun ki tonbe, engiz pou kritike l ou bezwen priye pou li, paske se pa sa l ta vle, men se peche ki nan li a, se dyab ki nan li a ki activate. Nou bezwen mande Bondye padon. Mwen senpleman ka mande Bondye padon. Mande l padon, li ki voye Sentespri pou dirije nou. Mande l padon a chak fwa n ap priye pou nou kapab gen kontwòl kò sa. Paske pa bliye, nou fèt dan le peche, nou grandi ladan l e n ap viv nan yon mond ki kowonpi. Se sèlman ak pawòl, ak lapriyè, nou kapab mennen yon vi, yon vi ki pwòp. An nou priye. Papa, tanpri, fè se espri pa w ki dirije m. Pa kite kenn espri dyab fegonde nan mwen menm. Se pou anflame tout espri satanik k ap viv anndan m. Alelouya. Se pou anflame tout espri dyab k ap viv anndan m. Alelouya. Se pou kraze tout fòs satanik k ap viv anndan m. Alelouya. Papa, maten an, tanpri, lave m avèk le san de Jezi. Amèn.